M pa ko wè non. Ou voye demand la bò isi an deja, pa vre? Èvè jan m konnen w. Pa bezwen konnen mwen menm. Depi moun ou vin la m tou konnen w. Depi moun nan vin pou la premyè fwa ou konnen l? Non. Ou pa vin pou la premyè fwa. Ou vin la deja. E vre? Sa m te fè? M ka pa sonje sa w te fè. M ka pa sonje sa w te di. M ka pa sonje nan ki ribrik ou te ye. Konprann? Men ou vin la deja. Èske m manti? Non, yon sèl fwa, ya, m fè sa. Yeah. So, e w ap chache yon ti zanmi oubyen yon mennaj? Zanmi kòman? Wait, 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 wait. Ah, wait, wait, wait. Kisa k fè w voye demand lan? Tande, m ap gade nonb de moun ki voye demand. And then kounya pa m nan ale, pandan lè pa m nan ale, pandan m pral retire l, epi m konnen se mwen k premye, kòmsi li monte anvan, and then ou tou pran m. W ap teste? Yeah, sorry. Ah mesye, wè, menm jan madanm nan la, e m pa nan bagay sa non, si w vini la, fò nou fè bagay. E pa fòk nou fè bagay non, fòk nou fon bagay. Fon bagay, ya, e kreyòl la, m konprann ou. Yeah, anben ok. Wi, fò nou fè bagay, cheri. Wi, A di fò nou fè bagay ansanm. Ki bagay n ap fè la? Bon, e ou k mèt show a, so, a Non, cheri, kounya la, ou pwopoze m. M sot pwopoze yon bagay talè a, madanm nan kouri, e diven l la m bwè. Kisa w te pwopoze l? Hein? M te pwopoze l. M te pwopoze l tankou pou n kouche nan chanm nan. E pa dezòd non, pou n ap tande ti mizik, pou n ap bay, bwè ti diven. Enben, ann al kouche non. Ah! Ah, ma chérie. Ok, dakò, m la. Sa w fè konsa la? Yeah, sa bon la. Cheri, sa n ap fè a, yon bagay ki trè senp li ye. N ap fèmen limyè a, n ap mete yon ti limyè ki yon ti jan. Mete l pou ou? Silvouplè, cheri, mete yon ti limyè ki yon ti jan pi, konprann, ki pi suav. Ki pa bourik. Ou konprann? E pa tout lè m anvi wè tout pati nan kò w. Gen defwa m oblije ap devine, m ap fè lespri m travay. Èske w konprann cheri? Defwa m anvi wè, m anvi pa wè, m anvi wè koulè a nwa e blan, nwa e wouj. Èske w konprann cheri? Se sa m vle la. La m alèz wi cheri. Men n ap tou fè l. M pa renmen, m pa renmen l nan fè nwa non, but ou pa wè m. Se malerezman. So, n ap retire limyè la kounya. Mwen retire l cheri. Sinon, depi m wè limyè wouj mwen, m sou fè bagay. Se sèl moun. Dakò. Se sèl moun mwen, m pa renmen limyè wouj menm. Depi yon kote rive m wè limyè wouj, m sou fè bagay. Enben limyè, enben, ok, bon m poze w kesyon. Lè w di depi w wè limyè wouj ou sou fè bagay la. So, lè w kanpe nan yon stop red, sa w fè? Ah, non, ban m di w, li pa janm klere fò pou l fè tout bagay parèt an wouj. Men m depi rive yon kote, gen limyè wouj, m sou plimen. Kòk mwen ap bay kout tèt. Oh, ok. Se live selibatè li ye epi n ap bay ti zanmi. Yeah, wi, epi w pa di m w ap ban m yon mennaj, so sa k Oh chérie, e la m t ap tann ou an mon amour. Anvi prezante tèt ou ma chérie. Prezante tèt ou, fè yon ti pale de ou epi ki tip de moun w ap chache aswè a epi rapid vit m ap mete mennaj ou anlè a pou ou, pou l pale avè w, pou l kase ti bra met nan zòrèy ou chérie. Okontrè misye pa ka tann pou l pale avè w la. Gad jan misye ap gade w anlè a la. Oh misye di w nice. Oh, ou genlè ou menm, ou panse mwen Non, misye di w nice, misye di w trè nice. Misye di w gen bèl vwa, konprann? Ti chanm ou byen clean. Bon, w pa li kòmantè yo cheri. Oh non, m pa, ou pou nou konte la. Misye di gad yon bèl ti pitit. Misye di gad yon bèl, talè, misye di gad yon bèl ti pitit. Trè nice. Li sanble yon ti inosan. Wi, sa e ou menm k ap di a fò, wè, ou pa Men ba yo ekri la cheri, ou konprann? Men, gad kòmantè yo. Mwen sèlman yon moun ki di ou pa bezwen bèl, ou pa bezwen wont, baby. Konsa yo di. Pa okipe Non, m pa wont. Bon, m ap li ekip bagay, m ap li ekip bagay. Ti vwa mwen, wè, wè. Men gon patnè ki di, wè, ti alsis la ap dous siman, wè. Genlè sèl nan comment paw la, e pa pa m nan mwen. Men nice baby, so cute. Yeah, ok, nice. Yeah, mwen nice. Wè, yon fanm e talè e. Èske ou konprann? A di. Nice Christy, but m wè l. Ou wè l, ou konprann? Li tankou ti lèz, ok, kounya. Ti lèzanj. Wè gen moun ki di w tankou ti lèzanj, ou gen de zèl yo ta kase zèl ou. Ok, pa gen pwoblèm. Non ou pran kabann, wè, wè, yo ta kase zèl ou non ou pran kabann. Ou pa ka vole ankò. Oh, genlè comment sa yo se sèlman mèt live la k ap ka wè l. So, gen de comment kòmsi m mete yon jan e sèl mwen ki pou wè yo. But m ap li yo pou ou wi. Jan li ye a la, ti chouchouni pa fouti pa bèl. E vre wi! Dayè, ti chouchouni pa fouti pa bèl. Gon moun ki di tankou moun saj. M tande tout. Gade, gen moun ki di konsa, li pa ka kase yon ze, alò wè menm yon bon back chat li pa ka pran. Pa di sa ti mesye! Gon moun ki di, non, non, sa m renmen. Gon moun ki di nen kapòt menm jan a. Sa m m kenbe l, sa m renmen li menm. Sa moun nan di, nen kapòt menm jan ak. Nen kapòt menm jan a men menm. Konsa l di, m avè l. Mwen ap viv Illinois, but mwen, yeah. W ap viv yon vi paranòy? Se pa sa w di la? Illinois. Se pa sa w di la? L ap viv yon vi paranòy? Non, Illinois, Illinois. Ah, Illinois. Yeah, Chicago, but ou konn tande pale de Chicago. Yeah, e la. So e la m ap viv. Ah, ok. Ki tip de gason ki fè w plezi, cheri? Bon, à vrai dire, m se yon moun ke ki renmen moun cool, kòmsi ki vrèman simple, so, ki pa bezwen kòmsi ap pran, kòmsi mete l nan yon fason ki nice pou mwen, tankou nan sans, ou pa konn wè lè gason ap chèche lenpèfeksyon, but non, but pou l rete li menm, ok? But avèk lè moun nan kòmsi rete jan l ye a, l pa chanje poutèt mwen menm nan, but m ap rejwenn moun mwen bezwen an. Paske gen gason ki renmen kòmsi chanje posti li pou yon fanm, gen gason ki renmen chanje kòmsi, ki bezwen kòmsi ta vle nenpòt bagay ya, al swa al vòlè yon bagay kèlkonk, al fè nenpòt vye bagay. Non, m pa bezwen yon moun ki konsa. M bezwen yon moun ki gen menm enèji ansanm avèk mwen, but nou cool. So, depi ke nou ka griyen dan nou, nou gen menm vibe. Se sa ki pi enpòtan, menm vibe. E si nou gen menm nen? Menm nen? Wi. So, sa nen m gen pou wè avè w, baz? Oh, mwen menm. Bon, wi, malgre nou gen menm nen, li gen pi nen laj ke mwen, but anyway, se pa sa ki, se pa nen an, se pa nen an. Se respirasyon an ki enpòtan. Ey, Toto, ou pa ta fon, ou pa ta, kòmsi fon ide. Ou wè nen sa, but li ede m pran sant tout sa k pa bon. So, Ok, cheri. Ki sant ou wè m gen? Smell good. Ah. Voye demand, make sure ke nou ka ouvri kamera nou, ti mesye. M pa bezwen moun ki ap vin manke madam nan respè devan. Wè jan ti pitit la saj, wè jan l cool. M vle tout moun k ap vin la fè l nan lanmou ak respè. Hein? Mwen poko genyen, frè. Ou poko gen pitit? Wi. Non, m pa genyen. Oh, eskize m, sorry. Eskize m. Eskize m. Kòman sa va? M pa kwè si m te ka pale avè l, m ta pale avè l plis, men. Ah, men ok. Ah, men, bon, m pa ka fè anyen pou ou, men m wè w gen volonte a, that's why m kite w sou ekran. Ou konprann? Men abone ansanm avè l. Si l vle, l a pull up sou ou, baz. Yeah. Ebyen, ok, mèsi. Ah. Zanmi m ki bò kote m la menn, nèg yo te bò kote m mwen jis pase sou, m ap swiv ou la lontan la menn, men monchè si m prezante m nèg yo ap parèt, pase nèg yo gen madanm mwen m selibatè, men mwen ti demwazèl la menn. Depi m gentan di sa la madanm li pa ka, madanm li pa ka fache menn, e pa ou k ap pale a bro. Yo, m pap parèt non men m ap ekri w an prive, e pa tèlman pou manzè non, non monchè talè. M ap tèks ou an prive. Nenpòt ti zanmi menn ou jwenn ki Etazini la ou ka lage l nan men m lage l. Men m pap parèt kounya. Se youn nan nèg mwen manje pate avè yo lekòl la. E si m pa t manje pate avèk yon nèg ou pa ka di m gen de ba nenpòt ti fanm ki gen sa yon nèg fou adje oh mwen nan kisa life mwen an tonbe jezi ah. Yo ak gen la misye pa bay Christie epi pa la fi a baz. Christie sa kap fèt? Hello. So sak pase a bouch ou la jodi a? Hein? Sak pase a bouch ou? Chewing gum. Yeah, mwen sa. Ah ou fistre nèg la men nèg la tou desann live lan. Non, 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 non.